Sòti m la! Yeah. Bon, Ana Woz, elikoptè ke n te wè Etazini ki rive an Repiblik Dominikèn yo, sa yo te vin fè? Yè, Ki enfòmasyon w genyen? Apati de 2 zè, lajan rive jwenn baz 400 Mawozo. Ki lajan? Gwo deklarasyon w fè la wi. Bon bagay, bon bagay. Donk sa vle di ke kisa? Yè apati de 2 zè, selon enfòmasyon ke w genyen, Lajan rive jwenn baz. Etazini peye baz 400 Mawozo 17 milyon dola. 17 milyon dola. Gwo deklarasyon w fè la wi, Bawon Larose. Ou konn bagay yo, e atè a n ye, e lari a n ye, nou gen enfo a, e m pral di w. Donk elikoptè yo se pa Sendomeng yo pase? Yeah. Se te lajan. Lajan. Sòti m la! E m pral di w yon lòt bagay wi Look. Mesye 400 Mawozo yo poko livre moun yo. Ki rezon? Malgre yo jwenn kòb la. Malgre yo jwenn kòb la, y ap livre moun yo. Mesye yo ap teste e si kòb la se bon kòb ameriken ke li ye. Y ap konte lajan dola pa dola. Èske bon lò li ye? Pele pe pe pele pe pe. Isi. Maten Deba. E mesye yo detèmine kòb la pa sipoze manke on goud. On goud. Donk nan moman n ap pale a selon enfòmasyon ke w genyen, se kòb k ap kontwole. 17 milyon dola ameriken peye l donk a baz 400 Mawozo. Baz 400 Mawozo. Elikoptè ke yo wè sou rezo sosyo ki te Sendomeng yo se lajan yo te pote vini. Transpò lajan k fèt. Ok, e nan moman n ap pale la, baz 400 Mawozo ap kontwole lajan sa a, wi. Dola pa dola. Dola pa dola. Lè yo fin kontwole l, y ap livre moun yo. Wi, men nan wikenn nan la, yo sipoze livre. Wikenn sa a. Livre ameriken yo. Sòti m la. E lòt bagay m pral di w, gen moun ki pa t konprann. Lè n pran Lanmò 100 jou, sa k rive a Lanmò 100 jou pa anyen ladan pa rapò de estrateji nèg yo. Ou konn sa nèg yo fè? Lanmò 100 jou se pòtpawòl la, se yon nèg k ap pale. Pòtpawòl la. Tout moun wè l se lòm ki gen plis vizibilite o nivo de baz, li pa anyen. Men se pa li ki tout bagay la. Se background nan k dèyè a ki pa fè vizibilite, ekran ki mechan konsa. Lè m di mechan, ki negosye fè tout bagay. Mesye yo tèlman fè kidnapin nan byen, yo pa pran tout 17 moun yo met ansanm. Yo epapiye yo chak yon kote. Oh, yo pa mete tout 17 moun nan ansanm. Nan menm espas. Nan menm espas. Sa vle di la ou p ap ka mennen yon sèl operasyon pou w kapab pran. Ayayay. Ou wè nan 17 moun yo te gen yon timoun nan mitan. Tout moun yo nòmal. Sèl ti pitit la ki te malad. Mesye yo pran yon doktè espesyal menm pou ti pitit la pou ba l tretman pou l pa t gen anyen. Yon pedyat yo pran pou ti pitit la. Enfòmasyon! Yeah. Aktyèlman la, ti pitit la reprann sante nòmal. Tout 16 ameriken yo nòmal a tout kanadyen pa gen moun ki gen yon tèt fè mal e mesye yo trete yo nòmalman, trete yo byen. Donk tout 17 ameriken ak kanadyen ke baz 400 mawozo kidnape yo ok selon enfòmasyon Paul Geto Brown Larose nou menm nou arive jwenn yo epapiye yo, yo pa nan sèl kay la ok e gen yon timoun nan mitan yo, timoun nan te malad, mesye yo fè vini yonn nan pi gwo doktè ki gen nan peyi a pou swanye timoun sa a. Apre sa, tout lòt ameriken avèk kanadyen yo, y ap byen mennen, yo pa gen pwoblèm menm. E nan wikenn nan la a, y ap livre tout moun nèt. Nan wikenn nan la a, yo sipoze y ap libere, yo sipoze libere. Libere. Ameriken avèk Kanadyen. Isi, Maten Deba. Bon, tande non, Vous écoutez Matin Débat. Bon, te pwoblèm kounye a. Madam, mesye, pele, pe, pe, pele, pe, pe. Madam, mesye, tande gen pwoblèm wi la. Alo Colbert, bon bagay. Gen pwoblèm wi la, madam, mesye. Mwen, wè m renmen Maten Deba. Paske n al chèche enfòmasyon. E pawòl geto sa tè a li ye. Latè a. Ou konn kilè l te ye yèswa n ap n ap travay sou kesyon sa l te 11 è diswa. Lari blanch kon koton. M poukont mwen nan machin mwen. Bawon poukont li nan machin li. 11 è diswa. Kounye a sa k pral pase? Ou konn sa k pral pase la? An nou ret tann pou nou wè madanm mesye. An nou ret tann. Ameriken pa pral bay lajan l konsa. A pa manti la. Verite. Nou se gran timoun, nou se gran timoun. Ameriken pa pral bay lajan, pa pral bay lajan l konsa. Kounye a nou menm fò nou fè trè atansyon nou menm kap achte lajan ameriken sou pral paske pral gon kesyon de seri lajan nimewo seri lajan nimewo kòb la wè nou fèk wè sosyete a fèk gen pwoblèm la ou menm kap chèche kap achte lajan ameriken nan lari oubyen kap chèche lajan kounye a fò fè trè atansyon mentnan kounye a nou menm nan maten deba nou pral chèche konnen nimewo seri lajan. Paske m pa ka kite w nan pyèj non. Nou pral chèche konnen nimewo seri lajan an. Lajan tèl seri, tèl nimewo. Pou konnen ke lè lajan sa rive devan w, w ap konnen lajan sa li ka gen yon limyè sou li. Èske ou gen dwa pase ou pa konnen inosamman epi w ap achte lajan, achte lajan epi ou gen yon pakèt lajan menm seri nan men w. Epi w pran nan zobop. Epi kon w rive kote w prale epi blop, ou pran nan bèl ti zobop. Ou gen yon rad blan sou ou, lè gade w gade w wè l nwa e wouj. Donk ann gade pou nou wikenn sa donk kòman sa pral pase. Bon. Donk 400 mawozo madam mesye koute. Se yon ti baz piti. Wè kou sa pral fè de 400 mawozo pi gwo gang nan karayib la. Paske mwen m fè lafè, m fè nouvèl, m fè m gade, m videyo, dokimantè, tout kalite kote. M poko janm tande yon gang fè gwo kou sa nan Karayib la. Pa gen tout, menm nan Jamayik. Mesye kenken yo do. M pa konnen non. Si gen de moun la ki gen enfòmasyon sou yon gwo kou konsa. Bon men menm bank m pa konnen yo kase ankò nan Karayib la. Se Fritz Jean Louis sèlman te kase bank santral Pòtoprens lan. Li pa t gentan fè yon bagay. Fritz Jean Louis? Wi, li te vin avèk 7 mèsenè. Mezanmi, ala peyi renmen mèsenè papa. Oh, mèsenè bann, mèsenè. Fritz Jean Louis vin la avèk 7 mèsenè, l al kase bank santral wi. Bon, se dènye, bon, wè se dènye kou ki t ap pi spektakilè.